mache. Pran kwa ou non e mache avèk mwen. Chaje kwa ou e mache. Ay, pran kwa ou non e mache. Yes. Pran kwa ou non e mache avèk mwen. Chaje lakwa ou e mache. Mwen kite bèl peyi mwen, mwen renonse. Bèl pòt pa resevwa mwen. Nou menm k ap fè chemen an. Pran kwa ou non e mache avèk mwen. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi tout mourir et vivre. À toi Jésus pour tout. Jusqu'au bout, jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. Amen. À toi tout mourir et vivre. À toi Jésus. Oh, jusqu'au bout, jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. Amen. À toi tout mourir. Kote kretyen jusqu'au bout yo? Kote moun ki siyen kontra? Di jusqu'au bout, jusqu'au bout, papa, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. Amen. À toi tout mourir et vivre. À toi Jésus pour toujours. Mais le chemin fut ma mère est étroit et périlleux. C'est un chemin solitaire, difficile et Kòman nou ye la? Je veux. Talè, ban m bwè dlo. Ban m goumen ak sa. Ban m bwè yon kout kleren. Ok. Ou di m pa ta pran djakèt mwen m al chofe feray nan maten. Ok, it's a little bit cold. We need a jacket. Share live la, envite 2 moun, envite 3 moun. Voilà Jésus. Alléluia. Aïe, bien-aimé, Jésus donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas. Avec lui, joie et victoire, paix et bonheur. Kote moun jiskobou yo la? Jiskobou. Amen, amen. Et venez suivre. Ok. Les enfants, bonjour. It's cold, but I gotta burn this shit. Ok. First thing first, anvan m ale pi lwen, m leve maten an m wè yon ekip moun ap tag mwen. O Pè Jojo, Nènine di li fayò, li fayò, li this, li that. Now, I guess nou ban m rezon, an kalite de moun, lè m di nou majorite moun nan Amerika, sitou pou manman pitit, yo soufri ce qu'on appelle yon maladi yo rele bipolar disorder. Bipolar disorder a, ki tip de maladi li ye? Ay, talè, talè. Ki tip de maladi li ye? Ban m al pran fire. I need my fire. Ki tip de maladi li ye? E se pou sa m ap konbat sou rezo sosyo chak jou. Ki fè w ka wè, si m a yon fanm, menm lè m marye avè w, depi w varye bagay la nan men m ap woule atè, m ap fè moun pou ou. Bipolar disorder a se yon maladi kote ke lendi ou aksepte the fact, mèkredi you see the fact, you get mad. Mwen tout moun ap tag mwen maten la wi, yeah, Nerline di li fire, li this this, li di that, li sesi li sela. Se ri bri. Se pa konnen m pa konnen m pa t ap rive nan moman sa a Nerline. Because one thing you need to understand, Nerline se tip de moun, Nerline se tip de moun m te konn bay move comment de li. Do you think I'm gonna be alèz avè l like that? Non! Li tcheke m, li tcheke m pou pwomosyon. Okontrè m ba l nimewo KS pou fè yon nouvo reklam pou li. Paske m pa t renmen reklam li te gen oparavan. Ok, li voye 300 dola ban mwen, li peye KS 300 dola. Sa vle di so far la, m pa gen anyen m pèdi. Si n ap byen konte. Now, the problem is, e se sa mwen gen pwoblèm a medam bò isit yo. Gon bagay manman m toujou di m, fè wè pa dire. Alè, fò m met dife pase m ap pale a kalm. Poukisa m ap pale a kalm? Pase m pa vle antre nan tabatyè. M pa vle di l, pase li konnen, mwen menm avè l se menm kabrit Tomazo, menm plim, menm plimay, pase pran m, m ap pase chèche w. Kounye a, now what's really going on? Chak ane, se toujou menm story a. Ou vle fè fèt, men lè w vle fè fèt la, ou vle fè fèt pou moun Facebook. Pase se nou k fanmi w, ou pa gen fanmi. Pitit ou pa an akò avè w, fanmi madanm, fanmi mari pa an akò avè w. Kiyès ki fanmi w? Nou menm sou Facebook la. Sa vle di ke lè w vle ou non, kit ou sal bounda w lendi, kit ou sal bounda w lendi, mèkredi w ap vin nan mouda nou. Because nou se moun Facebook, se nou ki gen kontwòl ou. Se nou ki fanmi w. Ok, feray men dife nan mouda w. Pote lajan nan kay la. Se konsa nou fè l nou menm. Basically, se nou ki fanmi w. Bon, ou pa gen fanmi. Èske nan fèt ou a, premye pitit ou a te la? Non. Ki moun ki te la? Fanmi madanm ou te la? Non. Because se nou ki fanmi w. E sesi se chak ane ou fè l. Pwoblèm Nerline genyen, se ke li gen yon pwoblèm, se ke lè moun konprann li. Paske mwen menm, m pa gen pwoblèm pou m ba w welcome nan. Se pou menm jan lè w prale tou pou m ba w koulangyèt manman. M konsa. Paske m pa ta ka mete m twò alèz a yon moun m te konn bay move kòment de li mezanmi, m pa fou, m pa anraje. En timoun. Ou vini, ou vin fè fèt, pa vre? E sesi se chak ane w fè menm kaka. Mwen menm mwen konnen w. That's why lè w ap fè 4, ou pral envite Florence, m pral envite sesi, m pral envite sela. M sou telefòn a Shell Creole, m di Shell Creole, l ap fin fè fèt la nan lendi, mèkredi kaka ap voye. Paske 1 fè wè pa dire. Fè wè pa dire. Poukisa fè wè pa dire? Paske fè wè se toujou mezi bounda moun ki pòv. Si ou pran angajman w pou fè fèt, pou desann elikoptè, bon ane pase lè m t al nan fèt ou a se Cendrillon te ye la, Cash vini, le prince charmant est venu, bagay, tout sa yo koute kòb. Paske show off koute kòb. E ou s on moun ou renmen fè show off pou moun pale de ou. Because you don't believe in yourself, but you need people on social media to validate yourself. And if you need people on social media to validate yourself, you gotta pay. And this shit happen every year. Every time you got something going on for your birthday. Ou lwe gwo djaz, gwo sesi, Tropicana, kòman, bon, Tropicana e mari w ki renmen l. Epi, ou lwe Rutshelle, ou lwe tout moun pou yo vin onore w. Men lè yo fin onore w, apre tanbou, apre bal tanboulou. Timoun mete love, share live la, envite 2 moun, envite 1. I know you. M sou ligne nan a Marisena, Marisena di m, ah, Pè Jojo Nerline pral koupe pwomosyon an nan men w. M di, ki mele m, li gentan ban m 300 dola deja, m manje l deja wi, m pa kè. Because I know you. Black Coffee m ap pale a Nerline. I know you. And you know the problem that we have? The devil hates when you know him. Dyab la konn, dyab la pa renmen lè w konnen l, ou konn next move li. Ou pa konn wè, lè w ap deal a yon timoun, ou gentan konnen otomatikman l fin fè maledve a midi, a katrè l ap grangou, ou tou met manje a nan salon an pou tann li. Epi li di w, damn, kòman l fè konnen m ap grangou a katrè pou l gentan kouri met manje a? Li vin twouve w twò konfòtab nan plan l lan. And I know you. I've been here with you since 2015. Ou panse m pa konnen w? Share live la, envite 2 moun, envite 3 moun, fè ekran an wouj. Lè w pot kòb la ban mwen, m pran l. M just voye w kay KS pou al refè reklam nan. Paske reklam ou te gen an, se yon vye lepè ki te fè l Miami, m pa renmen l. M bezwen yon bèl reklam ak tout an chroma key 1080p. M fè w al fè l. Se lè m fè w al fè l. M pa kwè m gen anyen m pèdi non. M pa kwè m gen anyen m pèdi sou okenn pretèks. Ou al fè li, And then lè w al fè l, I start advertising you. M ekri pou ou. Nou p ap kontinye, that's why mwen rele w, m voye voice pou ou. Mwen di w Nerline sa n ap fè? Jodi a 31. That's it, se devwa m. Se pa favè w ap fè m non, se menm jan w al nan Ti Mobo a la. Lè te ti, se diferans ki gen sèlman ant mwen menm a Ti Mobo, e se sa m pral aprann fè kounye a, sa m pral aprann fè, m pral aprann, depi dat nou rive, m just koupe nou, m pa rele nou. Paske nou konnen pètinamman, se la a, se sa a wi. Se la a pou m montre w mantalite esklav la wi. Mwen fè w onè m rele w, m voye voice ba ou, m ekri w, ou pa reponn. Kounye a pou ou menm nan lespri w lè w blaze m, non se mwen ki gen biznis. Mwen menm m wè blan lè l gen biznis la, l toujou kanpe an kiz bonda l. Èske blan se egare? Sa yo pa bay mwen. Èske blan an, lè l di w konsa, nan biznis le client est roi, èske se figi w l ap achte? Non, e pa figi w l ap achte. Ou pote kòb ba li, ok, l akeyi w, that's it. E le jou ou pa ba l kòb tou, l just koupe sèvis la. I don't see nothing wrong with that. But m panse, se yon pwoblèm edikasyon ki fè w konprann ke lè yon moun te gen kontra avè w dat la rive l rele w pou l mande w èske w ap kontinye, ou panse se figi w l ap achte. M pa gen figi pèsòn m ap achte, m se yon pwofesyonèl. Mwen gen konpitè, m gen tout bagay, m gen miksè. E m ap toujou rete Pè Jojo paske, hein, m ap toujou rete Pè Jojo, e pa mwen menm mwen dwe bank lan la, bank lan e pa chak jou l rele m. Èske m ka rekòde bank lan m lage sou Facebook pou m di, hey, hey, bank lan ap rele m. Men se dwe m dwe. M sèlman di bank lan, tande non, m ap peye w lè tèl lè, tèl lè. That's it. Relasyon moun a moun. Kounye a, m tande w pran vwa m, w ap pase l sou rezo a, sou pretèks ke m ap mande w, oh you fired. Nan kisa m fired la? Ou ka ban m 1080p? Men taks pral bagay la. Men taks pral bagay la. Èske nou youn nou ka ban m yon W2? E sa m ap di w, mank edikasyon. Mank dedikasyon se yon pakèt bagay yon ti blan kou menm. Nan koko manman w. Epi pipilon mwen an, gèt manman w. Lè n ap sonje site non kalanbè parèy nou yo, fò nou sonje pipi pilon mwen wi. Paske m pa la gratis mwen menm, mwen di nou sa chak jou. Èske w konprann? Èske w konprann? The problem that you have is just because The problem that you have is just because men pwoblèm nan. Ou jis son moun ki just like fèb. Ou pa renmen si krèm ou an sou yon platfòm pou Shell Creole sou platfòm nan. And depi ou wè Shell Creole sou platfòm nan, you shaky. And then ou toujou ap act like you cool. I know you not cool. And that's why mwen pran Shell Creole tou. Pase pandan w ap pare atak mwen, m ap tou pare kontratak. E kòman w ta fè di m konsa ou son madan, ou son antreprenè, and then pandan w son antreprenè, ou ap fè biznis emosyon. E mwen di w sa, biznis ou an pa min anyen si w pa sou Facebook. Si w pa gen moun sou Facebook ki pou jistifye w. Period. Le pourquoi paske un biznis ou e sou Facebook li pran nesans. Blan an pa konn biznis sa. Sa vle di si e pa nou k jape k fè zen pou ou la, biznis ou pap vann 2 krèm par pitye. But ou sèl pwoblèm ou gen se ke you look shaky lè ou wè Shell Creole yon kote. You act like you cool, but I know you not cool because se Miami ou ye ou pa deal a moun Miami. Bagay ki di wi timoun. Ou nan yon sektè ou pa deal a moun nan sektè a. E mwen menm map toujou fèl menm jan an. Depi map pwomote yon krèm, yon lòt krèm banm pwomosyon, map pran kòb mwen nòmalman m fè krèm pou nou tout. Paske 1. M pa janm wè yon platfòm ap pwomote Coca Cola pou Pepsi gen pwoblèm avèl. M pa janm wè yon krèm ap pwomote Coca Cola pou dlo gen pwoblèm avèl. But m panse It's time for you pou grandi. Ou pa ka ap afiche menm atitid bipolar w te genyen depi 2015 an. Mwen menm mwen grandi. M pa wè nou as yon moun m ap vin joure la chak jou. Mwen just wè nou as yon kip ti komik, ak yon kip emosyon. Paske se fanm nou ye, nou gen ce qu'on appelle émotion. Nou monte sou Facebook la nap di n pa bezwen nèg la, epi an background an kachèt nap rele nèg la. And this is it. Lè w monte m wè moun ap tag mwen ok, you fired. Enben fire ti mobo tounen lin. Fire konpayi cable la tou. Ou kwè se menm bagay m ap fè a yo tout. Men pwoblèm nou gen, nou se yon kilti esklav ki renmen kreye yon sòt de konfizyon a esklav parèy nou. Ou konprann? Ki renmen kreye konfizyon a esklav parèy nou pou nou ka santi nou byen paske nou kwè nan tonton bouki, bouki ak malis, fè frè w la look bad pou ka look good. Kisa sa pral itil ou? Ou fin fè fèt ou, ou pa gen kòb, ou low budget. Paske se chak ane ou fè l. Paske lè bidjè a frape w, pip ou wè kòman w depanse. And the reason why, banm, ok, banm pale avè w a tout senserite, san m pa joure w, san m pa di w yon ti mo ki gen kras ladan l ni mayas. Paske m konnen m ka di w yon mo ki gen mayas sa ou fè jounen an la. The reason why moun pa pote kado nan fèt ou, paske you call yourself Barbie billionaire. Men nou menm sou ki ti malerèz k ap mache kay moun vin manje. Kote nou pral bay Barbie billionaire kado? E se la a wi ou gen pwoblèm nan. Se la ou getting confused. Si w ap pran pòz ou menm a mari w, se Louis Vuitton, se Gucci, se that, se sesi, se sela. We're not gonna support you. You already got Gucci, Versace, you got Louis Vuitton. Ki bò nou pral sipòte w la? But you said you are the Barbie billionaire. Ebyen poukisa Barbie billionaire ap plenyen la pou moun ki pa pot kado pou li? Hein? Ou rele moun, ou fè kat ou ankò. Ou menm ki fè kat ou ankò, voye papye envitasyon ba nou. M konnen m ap vin nan fèt Barbie billionaire. Mwen menm m pa pot anyen. E fè Barbie billionaire ta pou. Jan fi sa toujou di l gen kòb. Se Barbie billionaire li ye. Bagay. Ebyen. Mwen menm m ap fè yon fèt la, gen moun k ap pote yon kat pou 50 dola. M ap fè yon fèt la, yon moun ap pote, mwen menm m ap kanpe m di w tande dò. Fèt la kòmanse la a wi. M ap pase bokit mwen, m fè lakòlèt, paske mwen m pa janm rate lakòlèt mwen. Moun ap sipòte m 20, 30, 10, 50. Because I don't call myself the millionaire boy. But if you call yourself Barbie Billionaire, and you know your community, ou deja gen defo deja. Yes, of course, se pou n al nan fèt ou n ap mache a sachè nan pòch nou, n ap mache a kantin nou nan mouda machin nou pou n pran manje pou n al travay demen. N ap mache a tout bagay, wi. N ap leve bòl chiktay, n ap fè tout bagay because you call yourself Barbie Billionaire. Si w se Barbie Billionaire, nou pral gaspiye w, se sa k nan entansyon nou. But don't get me wrong, si lè m fin gaspiye w, bidjè a rive a tan. Paske se yo ki bezwen enpresyone nou, nou pa bezwen enpresyone nou, bon nou konnen nou se yon ki pòv. Mwen menm sa pa deranje m pou pase vwa m non k rele w ki mande w touche nan jou 31 an, paske m konnen 31 dwe m ap just retire bay yo sajman. Kisa ki pral deranje m la mezanmi? Ou rele tèt ou Barbie bilyonè epi w te bezwen nou pot kado pou w nan fèt? Ah monchè, you so fake. M pa janm wè Jay-Z oubyen Beyoncé ap kriye la non lè l sot fè fèt. Se sa m ap di w, men sa ki tanperaman malerèz la. Ou fin fè fèt, ou fè 4, ou envite Florence, ou envite tout moun. Ok nou debake nou vin pote w sipò paske ou son moun, se moun ki pou fè w santi w moun. Mwen mwen pa menm toujou ret nan ti kwen m tou kòm satan. Bon men satan pa menm nan kwen l menm paske satan li menm gen machin kounya, satan ap vwayaje chak jou. Satan al Dubai. Ou fè fèt se pou nou menm sou Facebook pou nou ka di oh gran lap de théâtre. E sèl sa sèlman nou ka di nou pa gen yon goud nap pote nou Nerline. E ou mèt refè fèt la demen maten nou konnen ou pral repwoche nou nan weekend nan nap vini nap debake nap pull up an bèt. Nap fè menm jan a Joe Biden nap pull up. Bon se yon bagay ou bezwen konnen lèzanfan. Paske si ou fouye tou ou tonbe ladann sa se vi prive w. You call yourself Barbie billionaire, we agree. Paske ou gen dwa pou bay tèt ou whatever AKA ou vle. Men mezanmi, si w call yourself Barbie billionaire, m pa kwè w bezwen woule atè non lè nou pa pot kado, pa vre? Paske m pa pral, m pa pral wè menm ki gon vye 100 dola la pou m ta, pou m, wi, pou m ta achte yon vye, wi, pou m ta peye cable mwen avè li. Paske m peye cable, m peye fatra. And then, kounya m pral pote 100 dola sa bay Barbie milyonè, on moun tout jounen k tou ap di li rich. Epi lè, sa m renmen an se ke tout jounen w ap poste foto Louis Vuitton, Louis XIV, bon mwen m poko janm bwè kleren sa. M ta renmen wè bwè kleren sa pou mwen si e pa pa bluetooth li mache. Hey, E lè m ale nan Bidjeza, m wè Louis XIV la, men lè m mande konbyen l vann, 3000 dola, m di, oh! Wi, m sot tonbe. Èl mande, yo tou bay li a pisin, jacuzzi, yo bay li a fanm, yo bay li a 6 mwa bouzen, èske yo met krèy ladann? E ou menm ama ou ki toujou ap poste Louis Vuitton. Fè se ti esklav nou ye nou believe nan mèt la. E nou santi lè nou met Louis Vuitton nou pi rich wi. Yo pran nou pou gwo moun. Mezanmi m pa pral vin gen 100 dola m la pral achte kado pou ou Nerline. Oh ou tap skinny non pitit. Kounya lè bidjè frape w ou pa ka peye kounya you mad with everyone. That's the problem you mad with everyone. You go live stream, you cuss everyone who coming on your who came on your party. And then you are the one who invite us. We don't wanna go to the party because se yon pakèt efò pou al nan fèt. Ou pa met talon kikit. Bon, Ti Myèl li menm te gon soulye nan pye l. Soulye a peze zòtèy l konn deja. Zòtèy Ti Myèl se bagay boulon kamèlejàn. Chak grenn zòtèy Ti Myèl se yon boulon kamèlejàn. Tèlman premye fanm li menm jan a lòt madanm pye 14 la. Pou moun redi, se sakrifis wi Nerline nou fè nou vin nan fèt ou a. Petèt pou mete soulye pou sanble moun. Gen moun ki te nan fèt ou a, soulye a peze zòtèy goch yo, konnen dènye ti zòtèy la se li ki gen vyolans ladann. Se je wonn je nou pa goumen nan fèt ou a wi nou pran pòz moun nou. Men mete kostim, mete soulye pou al nan fèt kay moun. Se bagay ki mande anpil sakrifis wi Nerline. Ale nou fè sakrifis. Nou vini nou met rad sou nou, nou sanble a moun. Gen anpil nan nou nou te plen westrenè anba rad nou. Nou kenbe souf nou, nou manke mouri nan fèt. Ou wè sakrifis nou fè pou ou? Kijan w remèsye nou? Bon Florence tèlman fè sakrifis, Florence li menm manke mouri. Florence depi a katrè li kòmanse fè mekòp la. Fèt la a onzè wi, li kòmanse fè mekòp la depi a katrè. Li met yon premye machwè, li bay yon dezyèm machwè, li met yon twazyèm machwè. Fò l met bòdifil, plim je, defans machin, fò l met tout bagay. Nou fè tout sakrifis sa Nerline, nou vin nan fèt ou a. Olye pou ta apresye an kalite de moun. What did you do after the party? After the party you curse every one of us. Nerline, you are mechant. You evil. You devil. Ou pa konn kòman e dur lè w mete yon chemiz pou ap kenbe souf ou pou look sexy nan chemiz la. Paske anpil nan nou ki te nan fèt la la. Pou nou fè foto a pou nou sanble a moun, fò nou rale souf nou wi. Hein? Ban m yon segond. Nelly nou mechan anpil. Hein? Yon de ti bonbon m pase nan bouch mwen. Humm. Yon de ti bonbon. Humm. Anpil nan nou pou nou te fè foto pou moun wè nou sanble a moun nan fèt wa. Se souf nou nou kenbe wi. Mwen pat voye al dèyè elikoptè pou nou non. Bon ou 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 ou. Ou pa e pa nan elikoptè paske pou jan w di w se babi zuzu se babi dora. Elikoptè a m twouve l twò piti se pou te desann nou Air Force One. Lòt ane tanpri, m pa byen konn kote w ap jwenn kòb la non. Bouk on Air Force One, pa desann nan elikoptè. Elikoptè twò piti. Pase yon gran lam de babi zuzu, babi dora, babi milyonè ke w ye, nou pap pran elikoptè a next year. Next year desann nou Air Force One oubyen yon Emerit. Humm. Desann nou Emerit. M pa konn sa nou te ba w regle pou nou nan bagay fèt ou. Kounye a w leve bidjè fèt la frape ou la. W ap plen ma w ap plen. Sa nou te gen avè w? Anyen. Ou manje w jwe nou tout. Ou vle se pou di ti myèl pase pen nan bòs jiktay. E pa ou ki te di m li? Kounye a lè m repete sa w di m nan paske m se yon moun bouch mwen pa ret atè. Si w pa bezwen m repete li, pa di m li. E di m gran frè m salye w. Ou di m ti myèl pase. Yon gwo pen bwat nan yon bòl chiktay, paske l pa vle kite vitamin nan nan bòl la pou l pa pèdi vitamin, paske ti myèl li menm se yon gwòs li ye, se yon appetizer li menm. Sa, ti myèl tout 2 zè di maten l ap manje. E l pa dòmi bonè. Zafè vòlè sa nan tout bagay leta. Food stamp, bwa tenp, food stamp, all the stamp. Kounya la menm, nou fin fè efò, nou ba w tan Nerline. Mwen konsyan anpil. Paske fè efò pou m al nan fèt lakay ou al asiste. Teste moun k ap fè makak. Se yon tan l ye Nerline. Ou ta sipoze peye nou. E pa joure pou t ap joure nou. Paske tan sa si m te kanpe nan yon klèb pou m ap veye bouzen, yo t ap fè m kado 150 dola. Se konsa m travay chak wikenn. Sometimes m gen 3 jou, sometimes m gen 2 jou. M kanpe nan yon kwen ap veye bèl ti bouzen k ap pase. Bèl ti bouzen k ap twerk. Konsa m kanpe. Epi apre fèt la 150 dola. Thank you blan. M ale. Nou pèdi tan ap gade w k ap fè makak. Paske se yon tan l ye dèyè li. Si nou te, se paske kominote ayisyèn nan pa konn valè, yo ta sipoze chaje w wi. Pou nou vin gade Nerline k ap fè makak. Nou vini se sèl ti manje yo te ka efò nou ba nou. Epi kounya kou fèt fin fèt bidjè monte nan boudaw epi tansyon bay pou lè w monte ou pat nou pa pot kado yo te di w fè fèt. Ou pa ka fè fèt pa fè fèt. Fèt se menm jan a lanmò li ye wi. Ou pa ka fè lanmò pa kite moun vin mouri lakay ou menm menm m pa ka malad m pa al lopital. Mèt santi yon dyare nan mouda m la m bwè 2 kisa sa lò menm niche sann dife. E pou sa m tou ap boule dife dèyè. Gon dyare la m pa menm byen al lopital m niche 2 ki 2 dwèt sann. Pase sann se bagay ki kench, ki log off dyare. M pa janm bliye remèd natirèl yo. Mwen vant mwen balonnen la, m pran 2 fèy zorèy la, m bouyi yo, met yon lay ladan la, 2 jiwòf. Epi kou m ap dòmi, bounda m tounen saksofòn. Poum, poum, pom, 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 pim, pam, pam, pi, ri, mayere. Nou fin fè tout efò sa nan la sisto dan fèt ou a. Kounye a se konsa w remèsye nou sou Facebook. Li a fè viv la rèn manbo pa pè chay, ou pa voye envitasyon pou li pa. Se pa li konnen ou pral repwoche nou lòt semèn. Mechan. Mechan anpil Neville. E fòm mennen envestigasyon se pa pou te touye Jovenel. Ou wè wap vin pase vwa m. Pou mwen, kisa m fè? M just mande w touche 31 m nan rive, w konnen m pa nan fwote koko a moun bò isi. Kisa m fè ki mal la, Nerline? Hum? Dalè m dòmi. Nerline di m kisa k fè ki mal. Jodi a 31 m di w Nerline èske n ap pull up? Nou p ap pull up, m ap delete li nòmalman. E m pa gen anyen m ap pèdi. E demen maten w vle m remete l ankò, m ap remete l. E m pa mete yo gratis. Humm. Ou tonbe joure w ap di m ap mande w. Enben pa peye telefòn nan men w lan pou m wè si ti mobo l ap kole koko avè w. Bann esklav mantal. Bann nou tout se menm. Epi ap fè Ayiti pa ka evolye avè w. Ou al nan mezon w achte dènye telefòn nan ki gen filtè a. Ou peye blan. Ou pa janm monte la vin pale ti bobo mal oubyen flip the bitch m pa konnen Verizon sak nan men w nan. Men kou se pè jojo ou toujou panse ou ka ridikilize l. What did I do wrong? Reponn mwen Nerline. Kisa m fè? Kisa m fè? Ou peye m 300 dola m mete bagay yo sou bòd bagay kounye a ou monte la ou fire ou te banm 10 1090 kòman ou rele 1093 oubyen 1099 oh wi m fire nan kisa ou fire m nan la m ap fon ti jwèt di konsa avè w la ou pran l o serye ah m met on ti pwogram zikòs sou Facebook pou nou la pou kominote a ka wè nou sanble moun nou gen figi moun m fè l plizoumwen pwofesyonèl pou nou la kounye a ou gentan pran sa o serye wi. Oh ou faye m. Ou te ou konn banm 1080p. Dat map travay avèw la m janm gen 1099 men m di 1080p. Vin poze w tande. Vin la vin detripe w la m just poze. Il le faut demen. Lè w fè fèt e pou nou fè l sou Facebook. Pou nou ka di oh Deline te fè gwo lap de fèt oh wi. Bon ou sa w renmen wè. Depi w renmen wè wap peye renmen wè a. Renmen wè gratis bò isit la la. An di fè se mwen se nou tou. Fin joure blan, voye kòb la pou mwen pou wè si m pap remete yo sou bòd la ankò. Enbesil grimas. Nou panse nou ka ridikilize moun. Nan kisa w ka ridikilize m? Nan kisa w ka ridikilize m? Men taks pral rive la. Ban m yon 1099 non. Pou m fil taks nan mouda w. Ou pa fouti fè sa. Epi fò vante m tande yo fire. Mwen kraze m enbesil sa yo sou rezo sosyo tonnè kraze bro. Se men men sak ayisyen an wi timoun. Men sak ayisyen an wi. Ou jwenn yon ekip epav, yon ekip fatra parèy ou debake nan fèt ou. Ou wè w kòk voye kat denvitasyon pou nou. Epi kou bidja frape koko w, ou woule atè. E ya wi timoun. Ou pa reyalize efò ke nou fè pou n vin patisipe, pou n ap met sachè nan pòch nou, bòl plastik nan CVS, pou nou vin sipòte w. E sipò l rele. Pase blan an konprann sipò yon fason, nou menm an kalite d'Afriken nou konprann sipò yon lòt fason. Lè w envite nou nan fèt, nou vin sipòte w, nou mache a bòl plastik, sachè plastik. Pase fò nou de tout diri yo, n ap bwè rès kleren. Nou ta pito, wi, a. E sa k rele sipò a? Yo nou te dwe fè fè fèt. Ou pa ka fè lanmò, poukisa w touye moun lakay ou? Ou da la bèb, ou fire. E bè, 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 Daddy nou mèt voye 1099 la ban mwen. Kòm je fired. Voye 1099 la ban mwen fil tax. Bèt bou, enbesil. Ou w ap fè kaka. Sa fè banm m ap bon sou nou wi. Se sa fè banm m ap bon sou nou. Ou monte la, ou vin pale Ti Mièl mal, ou vin pale tout moun ki te vin nan fèt ou yo mal. Mwen repwodui sa w pale a. I am the wrong guy. Why am I the wrong guy? M te voye w vin joure moun yo la, apre w fin fè kat. Paske tout lavèy jou w ap fè kat pou al envite Florence, Makrèl, Elifèt, Johnny, Ti Keke. M wè tout tikè yo. Bidjè fèt la frape koko w. M tande w woule atè. Woy! Woy! Twòp kòb! Woy! Yo pa banm kòb! Yo te di w fè fèt. Mwen m pa ta fè ti fèt la tou. E nou al fè fèt sou pa e vre. Menm fanmi w envite la vin manje la. Gentan son gwo bidjè. Ou nan tonbe bò pale nou tout mal bagay. Oh wi. Nou pa pot kado. Ki kado nou ba Ayisyen nou ye? Ki kado nou ba? Se Baby milyonè nou rele w fè fèt. Men sa w fè fèt menm. What's the purpose of the party? Ou fè fèt se pou nou ka share foto pou di, oh, se yon gran lam de fèt a tout krèk, a tout grèt, a tout jibrèt. E sa sèlman nou ka ba w. Nou pa pral pi lwen ke sa. Alò, nou pa pou vè kò w. Ou se Baby milyonè. Menm lè w fè fèt la pa gon fanmi w ki ladan l. Nou tout se moun Facebook ki sipòte w. E pa nou k kenbe w la. Ou pa gen fanmi, e pa nou k fanmi w la. Ou w ap fè fèt pitit fi w pa ladann, matant pa ladann, kouzen pa ladann, Elifèt pa ladann, Johnny pa ladann, Romain pa ladann. E nou menm moun Facebook ki vin fè figi nou di la. Paske se nou k fanmi w. Pa fout ranse avè nou. Lè w wè w envite nou nan yon vye fèt, nou vin a sachè, nou vin a bokit. Nou vin a bagay pou nou bwè rès kleren, pa vin plenyen la. Nou pa mande w fè fèt. Èske nou te janm di w envite nou nan fèt? Ou fè l chak ane. Chak ane se toujou menm bagay. Ou achte figi nou, ou peye nou vin pèfòme. Kou n fin pèfòme, ou joure nou. Ki fot fot pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou? Ou tankou moun ki gen matlòt k ap fè matlòt wè. Kisa nou pral ba w regle pou nou la? Eksplike m kisa nou pral ba w epi epi apre nou k maledve? Ou monte Facebook la apre fèt la ou vin joure nou tout pase bidjè fèt la frape koko w. Se je wond yo pa monte la vin kriye. Ou pa gen lafwa, ou pa gen kè. Mwen ben, ta vin fè fèt la bidjè a frape ou konn vin la ap kriye. Woy! Moun mande m si m gen lanmò. Woy, bidjè fèt la frape koko m, woy! Mwen gade fè fèt la. Gade non fè moun wè, gad kote m tonbe. E sa pou te fè wi. Ebyen y ap vin joure moun la, e ou k monte ankò, m kòmanse joure moun yo, mwen m repwodui sa. Kounye a se sou mwen w gen raj, se mwen w ta bat, devan w vin joure moun. Mwen menm mwen konn egzakteman sa k rive w la. M konn egzakteman sa k rive w la. Pase fè wè pa janm dire. Ou vin la w vin fè nou wè ke w ka fè fèt, w envite Tropicana, Rutshelle Guillaume pou 7000 dola, Tropicana pou konbyen? 5000 dola, and then ou lwe plas pou 10 ou 15 mil dola, and then manje, catering and everything include nan plas sa, ou lwe yon elikoptè pou 4000 dola, pou vin pran w lakay w alè w fin fè 2 zèdtan machwè, and then pou depoze w nan fèt la pou nou tout ka di waay, nou ba w aplodisman, sa w te vle nou fè pou woo, Nelly desann nan elikoptè, kòmsi nou pa konn wè elikoptè. Tou elikoptè 97 dola yo vann, 45 dola wi la e Boston. Yon kote Boston w ale la, ou monte elikoptè, ou gade anlè a la epi ou desann ankò. Mwen m pa fè li paske m pè m se moun ki gen madichon dèyè m talè. M rive anlè a epi elikoptè a di li pap, li pap, motè a di ba l fò kanpe. M pridan, gen kèk risk m pa pran nan vi m. Alò ou wè m pa pede mache an paske se e mache m pa konn mache donk m pridan. Anpil moun tout jounen ex ap banm madichon la talè m rive anlè a elikoptè a vwip epi motè a di bon m log off wi la epi woup m monte m tonbe m kraze menm jan a Alia. Ou pap jwenn mwen. Ou monte elikoptè ou, lè w monte elikoptè ou, ou fè tenten ou, n aplodi, nou fè gwo bagay la. Fè tout efò sa pou ou pa apresye sa. Ou pa menm gen fanmi menm non k fanmi w. Kounye a se sou nou, e nou bezwen bat. Lè bidjè frape w, nou te di w fè fèt. Humm. Mwen menm m pa ka fè lanmò m di depi yon moun nan fanmi m mouri map goumen avè nou. M pa gen kòb razè. M pa bay ni fanmi m dwa pou yo mouri ni pou yo fè fèt. Paske m pa gen kòb razè. Ou fin fè fèt ou kounye a w monte Facebook vin bat nou ankò. Ah Nerline mwen konsyan. M si w te nan konplo pou touye Jovenel la. Moun ap vin joure, ou monte Facebook vin joure nou la, m just repwodui sa w pale. Epi se sou mwen. E sa map di w wi, men sak sendwom bipolar a wi. Moun nan monte l vin fè tenten l wi. Olye pou l ta pran kouraj li, li konnen l fin fè foulay li wi. Olye pou l ta pran kouraj li, li just chèche yon moun pou l lave dan l. Kiyès ou pran pou lave dan w? Mwen menm. Èske se mwen menm ki te di Tibyèl pase pen nan bòl nan bòl chiktay? Ou menm ki rele m ki di m li. Kounye a w tou w ap jistifye tèt ou. Epi sa m rayi avè l li pa konprann ke se yon CEO li ye. Sa fè I love Florence. Li pa konprann ke se yon CEO li ye, jistifye tèt li devan menm vye DJ Slim djòl gouyad. Oh DJ Slim, vin pale avè. Li tèlman gen tan devan, gen tan. Nerline sa frè m pa konn kòman l fè gen tout tan sa. Mwen m pral chèche gen tan menm jan avè l. DJ Slim vin pale avè w paske ou di kòb la se kòb Petro Caribe. Anmerde, anmerde moun. Mwen m jistifye m menm devan DJ Slim. Bon mwen menm ki pwomotè m pap e pa tout moun m jistifye m devan yo. Gen de moun son papye jounal m ba yo m di yo siye moun dò lè w fin fè live la. Kounya se sou nou. E nou menm ou bezwen bat. Apre mwen menm pat konnen se chak ane ou fè l. Ane pase lè m t al nan fèt wa mwen menm ba marasa bo marasa sa w te fè. Nou vini nou vin sipòte w. Nou pèdi tan. Mwen m pa janm bliye sa. M t Akim epòk sa m met on kostim, kostim nan kenbe m. Van kenbe m m pa ka pete. Epi ti keke ap banm pwoblèm woule atè. M pa janm bliye sa m fè efò. M met on ti chemiz leyèt sou mwen, chemiz la kenbe m. Pase fò m rale souf mwen pou m look sexy ladann. M fè tout efò sa m kite Boston. M sot lwen m kite Boston. M pran 3 zèdtan avyon. Pou m son moun ki gen madichon dèyè m, fò pa banm madichon pou m fè 3 zèdtan anlè. Se paske madichon yo gon limit yo pa rive anlè. E si madichon yo te rive nan yon limit anlè a, elikoptè, avyon an t ap kanpe, motè avyon an t ap kanpe. Li log off. M vini, m vin sipòte w, kisa w di m nan le landemen apre m fin sipòte w? O wi, ou dwe m 1000 dola, paske m te peye tikè pou m di. Ou te peye tikè pou ki m? Pa pou mwen. Men rele m nan kot pou m remèt 1000 dola. M konnen mwen menm tout efò sa m fè la a, on ti keke depi l wè atè a bèl li woule atè l kouche. M pa konn sa l wè. L gen dwa panse atè a e lanmè l ye, m pa konnen. Pou m ap goumen a ti keke, m woule atè anba ti keke. Non, se pou m pase anba bouzen mwen. Bon, mwen menm, m pase wi. Ti Keke rive èpòt la, l wè Mozayik la klè atè a, l kouche atè a, l ouvè men l, li pran pòz pwason l. E! Li di Keke, ki kaka w ap fè la? Sa li konnen. Manman an pa soti avè l. Lè l resi soti avè l, li bay. Anyway. M pèdi tan m. On car seat pou ap kenbe Ti Keke. E pa menm pwoblèm sa menm. Pou ap veye lè Ti Keke dòmi nan otèl la la pou detripe manman an. Ou panse m ta alèz? Se pa de efò m fè non. Pou m vin nan fèt ou a. Kisa w fè le lendemain de l'indépendance? Ou just repwoche m. Oh wi, m te fè 1000 dola pou vin nan fèt la, m achte tikè. Epi m fè bri nan fèt la. M pa chaje l pou bri yo non. Mwen menm m andire w. Mwen m pa fè m. Bon e sa m di si tèt mwen te dwat lè konsa kalanbè sa yo fè m fou gyèt manman yo. Sa m pase bò isit la la. Epi pou m ale nan otèl la. Otèl la e pa kat ki m k ap depanse non, kat pa mwen. Ki m ap achte kleren, òdè manje. E se pou l òdè tout manje l pa t konn manje lakay li yo. Des flûtes de beach, reine d'aransò, du dan, wi, wi, du crème de punaise, au coco et tomate, du, wi, du figaro. E tout jan de manje sa, wi. Ou pa konn sòt a Rihanna. M jezi, jezi, ban talè, ban. Jezi, gade pou wè anlè a si e pa plas pou yon moun pran paske bouk avè l sou latè. Bouk avè l. Epi kredi kat mwen bloke ankò anba. M te gen pou m voye 200 dola pou pitit fi m. Pou manman pitit mwen. Lè m di Kim prete m 200 dola l pa vle. Li di non fè Stephie prete m li, e Stephie k prete m 400 dola, m voye 200 dola ba manman Tracy m kenbe lòt 200 dola, m pa raple m si m te remèt Stephie kòb sa. E se sa fè m pèdi zanmitay Stephie. Paske m pa moun lè m dwe m ap remèt kòb. E konsa m ye, e nan tonton m mwen pran l, e nan fanmi m mwen pran l. E pa mwen k move moun nan, nou wè jan m gen bòn volonte. Men se konsa m ye, lè m dwe m p ap peye. Sitou lè m dwe Ayisyen. Se konsa m ye, kòmsi e nan fanmi an sa ye menm. Se pa, e pa, kòmsi, e pa mwen k move moun non, kòmsi e just nan fanmi an bagay sa ye. M di m pèdi tan mwen vin ede w, vin jape, vin fè bri pou ou nan fèt ou an. Kòman w remèsye mwen ou joure pou m dwe w 1000 dola. Nan lè li nou ta 1000 dola m jwenn ou atè, m mèt te gen polis la m ap vole l. Pa vle di w anyen ankò. Kounya se konsa w remèsye m pa t gentan konnen apre fèt tanbou lou. E depi tanbou a lou, ou pa ka kenbe vrèman vre. W ap vin la vin joure nou. Mwen men je m men je w. Tèlman abitye avè nou. Men je m men je nou. Joure m nan lendi w voye kòb pwomosyon mwen mèkredi m fout ou sou bòd. Da pa gade m. Gyèt manman lavi a. M pral fè sik pou nou. Paske oubyen e anglè nou pa pale, lè nou peye ti bobo, nou pa janm di ti bobo nou touye vè nan vant ti bobo. Men lè e men menm nou tou touye, bon nou keep tiye vè nan vant. Keep killing the worm in my belly. Nan gyèt manman nou. Mwen m pap fè, se sa m di nou, si tèt mwen te dwat la lè konsa nou pa fè m fou deja. Si tèt mwen te dwat lè konsa nou pa tap fè m fou. An, e sa w te fè m wi ane pase. Fè tout efò sa m vin sipòte w aprè w ap vin di m dwe w 1000 dola ki bò. Tou de 1000 dola prèske m pap pran m pap vòlò m sèvi avè w. Gèt marenn nou bann nou tout se menm bann setanis bann kalanbè. Kou se frè nou n ap sipòte parese. Lè w ap sipòte ti bobol ban m w vin di la. O wi ti bobo m te tiye vè nan vant ou men 1099. Ou pa janm di ti bobo sa paske se blan li ye li pale angle. Men kou se mwen menm m di w tande nou tiye vè nan vant. Kontinye tiye vè nan vant mwen bann parese. Bann parese nimewo cash app a zèl la. Bann parese kontinye tiye vè nan vant mwen. Mèd pou nou langyèt manman nou bann chawony, bann tripsi, bann lonbrit pouri, bann sentaniz refè. Vanvante wi, nou byen repwoche m. Mwen menm gen chans m pa gen. Lè w wè nou byen sèvis mwen nou fè zo figi nou sou konn, wi sou konn kaka kraze ak kout wòch. Ti Jojo, ah ou se youn nan pi gwo pwomotè k gen sou Facebook. Oh pè Jojo si w pat la kòman ti kidoulè ti machann yo tap ye? Oh pè Jojo. Kou nou pa bezwen m ankò, nou jete m tankou yon vye kontèks ki sot nan mouda nou, bann langyèt manman nou. Bann parese. Nou p ap ba moun 1099, tande Fanfan te di w fire. Ou mèt fire Ti Bobo tou, tande Nènine. Ou mèt fire Ti Bobo. Fire Kebol la tou. Langyèt manman w, bann esklav mantal. Kou se mwen menm, se te vè nou tiye nan vant. Kou se Ti Bobo, nou aksepte pou nou pe. Pou m ba nou yon mo ki gen kras ladann, ban m retire m la. Voye 300 dola m nan mwen, tande Nènine, m pa nan kaka avè w non. M p ap retire reklam nan sou paj mwen non. M pale avè w Nènine, Nènine, m pale avè w, ou gen PayPal mwen, voye 300 dola m nan mwen, langyèt manman w. Gade kòman m pral retire reklam nan pou ou. M p ap retire l pou ou. E m pa jwenn 300 dola m nan apati de maten, mwen jodi a la bay, mwa pwomosyon an bout yè. M pa jwenn 300 dola m nan maten an la, w ap wè kote m pral fout ou 40 jou jèn nan mondo. Lanmèd pou w, parese. Kot sa w ap fè lè w gentan dekouraje a? Ki mele m devwa al fè fèt. M devwa al fè fèt. Se ou k ap fè fèt desann nan elikoptè. Ou konnen w gen madichon. Ale pase Blondine pa byen limen lanp lan wi. Elikoptè sa te kanpe pran elis elikoptè a monte a te di bon banm lògòf ou t ap konn jòj. M pa konn kote moun gen madichon nan mouda yo konn pede ap show off konsa. Ou wè m show off menm? Ou wè m show off? Se vwayaje m pa ta vwayaje la, men Gaël fè tikè a mwen la semèn pase, li di mwen pa pi vit fò 3 jou nan janm mennaj ou. Se desann m pa ta desann la, m al ba lote Gaël blote Jackie blote, m lote yo tout anba. Non m pè. Ay mamie 3 zèdtan edmi li anlè. Alè pip gen youn nan madichon yo k touche motè a. Epi motè a lògòf. Epi nou start pale de pè jojo ou pase. He! M pa bat bouda m mwen, m pa mwè reken sou channmas. E nan kwazyè m pa ta ale. A pa gen kwazyè Boston. Nan lè pip reken an pa wè lòt moun li vle manje mwen menm. M gèt manman nou. Voye 300 dola m nan mwen Nerline. M pap retire pwomosyon an. M pap retire pwomosyon an, m pat voye w milyonè pou mwen. E ou k di w milyonè, m pat voye w milyonè mwen. Gade banm ti 300 dola m nan. Banm ti, pa fè djòl mwen long menm. Parese. W ap bwè kleren w sou pandan w pap bwè ankò paske lè m sou m vomi. Leve pou bwè kleren. E lavi l ye. On fanm brize kè w pou on lòt fanm. Parese. Oh, m pap damou ankò. Ki byen m pap damou? Bon, mwen m damou pi rèd. Se kòmanse kounya m damou. On dènye ti menaj la, on krèm kilòt, m ap met foto l lòt semèn nan la. On ti lwil bouboun la bèl ti bagay. Lè l gade m, m santi m ta vòlò. M santi m ta fè pwomès Petro Caribe. Bèl ti bagay. Ti krèm kilòt, lwil bouboun. M pral di m pap damou ankò poutèt on epav te kraze kè m. Ki mele bouda m. Mwen menm trè byento m gen pou m kite kay sa la la. Mwen wè m ap mande 50 mil dola pou demi, pou bil ka, pou bil bagay. Trè byento m gen pou m kite kay sa la la. An e bebe. M ap reflechi toujou. Kè m brize nan relasyon m pral di. M pap renmen ankò. Parese m ye, m pa parese. Ou bon premye boutèy klowon sou bon dezyèm. Ay kleren an se menm jan a laponyèt. Ou bat on premye laponyèt ou voye, dòmi pran w, bat on dezyèm, bat on twazyèm. Jiska se de pla men w tounen mennaj ou. Gèt manman w pa anmède lemond. Wè m ap mache monte desann chèche lemond, non. M pa parese mwen menm. Bann parese. Nèlin parese, sanwont, granmoun sanwont. Ou fon ti fèt la nou pa pot kòb baw ou gentan ap woule atè. Ou kot lafwa w? Femme de peu de foi. Ou fon ti fèt la nou vini nou pran manje n ale lakay nou nou pa sipòte w. Nou pa bay kòb nou te dwe w kòb. Nou te voye w di tèt ou babi milyonè. Se gwo nonm ti ye ti cheri. E se sa wap peye la wi Nerline. Nou te voye w vin rele tèt ou babi milyonè. Nou tap ba w 100 dola la e gift card nou ta pral achte pou ou. E vre. E ki boul mwen avèl la, peye asirans machin mwen la, bon ou fin milyonè, ou mèt ret nan milyonè, ou mèt pran milyonè. Ma men konnen se yon milyonè imajinè li ye, se yon milyonè resan li ye. Parese. Aka nou fè fèt wap vin joure nou, nou pa pot kado ki mele m. Oh oh, jan babi zizou, babi doran, babi milyonè, wap vin kriye la. Sanwont tande, nou sanwont twòp tande. Granmoun epav. Ou genlè konprann. Ou genlè konprann li easy pou nou chita n kite biznis nou nap di, oh Nerline bèl fèt, oh c'est trop bèl bèl. Konpliman sa yo se bagay yo k chaje wi. Si Hollywood kap fè w konpliman sa yo tap chaje w pou li wi. Chak fraz, chak mo, wi. Ou ka konprann fè moun konpliman fasil kounye a. Men lè m chita, menm lè e manti m ap ba w, pou m chita m pran san m pou m ap ba w manti. Pou m ap di, Woy! Bèl bèl fèt! Oh Nerline, you know baby millionaire. Ou panse, li panse li izi, se yon tan m pran wi, m pèdi tan m wi. Bay manti izi. M ap veye sèlman gerizon, m pa nan bay tout, m pa nan bay malerèz manti. Mwen m pa bay manti, m presye mwen menm. Yon sèl moun m bay manti, m konsyan m bay manti. Banm di 2 moun. Se fanm m bay manti a konsil. Qu'est-ce que vous allez faire aux États-Unis? Ah, m pa pral rete non, Lil Wayne rele m. M pral just salye wi Lil Wayne, Rick Ross te gon kòb pou l ban mwen, m ap pase pran l kay Rick Ross epi m tounen back nan peyi m. Jan m renmen peyi m. Epi pou ban m viza a la, fò ou wè m Pòtoprens, chèche m Pòtoprens. M tire Pòtoprens nan kat jewografi m. Lè m vòlè yon bagay la, yo va depòte m. Men toutan m poko vòlè, m ap ret la an bon Chris Brown, an bon Lil Wayne. Se fanm m bay manti. Ou bèl ou anfòm men pou yon sant kilòt. Ah, ebyen pou timoun yo m ye la. Pa gen relasyon. M gen 3 mwa la m pa plumen. Epi manti a touche w ti men vre papi. Epi w pa foure l nan bouch sa pitit. Pou m ta byen. Ah. M kwè m pou m kwè epi demen maten m poste foto m Instagram a madanm mwen nan figi w gèt manman w. Ki mele m. Ay. Bann parese. Bay kominote bay parese konsa. Ou fon pitit pou an premye papa l pa rete. Fon dezyèm. Fon twazyèm. Ba nou 12 disip Jezi yo paske 12 se siy de pèfeksyon. Oh non, non. Twòp pitit san papa tonbe plen. Ebyen lavi konn dous. Parese. Ou vin la pou yon premye mari moun yo ba w pèp. Pou yon dezyèm yo ba w pèp. Pou twazyèm epi ou tou tounen VIP. Free pwomosyon li, enbesil. Oh non m pap kouri a mari moun ankò pou yo pa banm pèp. Se mari pa m bezwen. Ou wè koko k nan mouda w la ka kapte mari pa w. Men son koko pèsekisyon k nan mouda w, sa w benyen mari pa w. Ou kontinye ou kraze yon premye fwaye, ou pran yon premye mesye marye, pran yon dezyèm, pran yon twazyèm, pran yon katriyèm, anvayi kominote a. Enbesil. Parese. Nan lè nou pa wont pou ti 300 dola, 300 dola wi. Pou ap fè stil. Genyen ou pa genyen l Nelly. Si w te genyen l ou t ap voye l. Sanwont, granmoun sanwont. Manti, m pap re, m pap retire, m pap retire flyers la, m pap retire video a, voye 300 dola ban mwen sou Zelle. E pa Zelle non, e sou PayPal. M pa pral fè w onè sa, m al retire ba w a, voye l pou mwen. Parese, leve pou bwè kleren. Ap vin plenyen, ap vin pase, ki mele bounda pou pase vwa m. E pa depi 2015 m avè w la w ap fè m pase mizè. M pa fin abitye avè w. Kounya m pral fè kout sanpo pou m pral fache. Oh wi, li joure m. Bon pa banm 1099, epi wap di w fire, epi konsa pou t fire, pou t voye 1099 la mwen pou m ka aplike pou tax, pou m di m te gon mwa m tap travay avè w. Parese. Ou fè yon premye fèt nou pa pot sipò, ou fè yon dezyèm nou pa pot sipò. Epi w vin plenyen la ankò, sanwont. Genlè konnen li fasil pou ta di, Oh, beautiful dress, Nerline. Pou ta ba w manti, manti izi. E moun spesyal wi k pran manti. Humm. E tout moun, e tout moun yo bay manti. Kilè manti te izi konsa pou te. Bon te, lè w wè, lè w wè yo ba w manti, se yon privilejye w ye wi. Enbesil. Madanm ou kenbe w sou vant yon lòt fanm ou di non cheri a, non. Non m pa t ap janm twonpe w. Ay, m pa t ap janm twonpe w. Se anba m k ap gouye, m ap eseye yon bagay. Manti spesyal e tout moun ki ka jwenn manti. Enbesil, parese. M fè grimas la, m pase vwa, tonge, yo pa gen pou fè. Jounen enbe veso a bonm pou te foubi. Ou tap vin gen tè la pou vin pase vwa, enbesil. Voye kòb mwen ban mwen Nerline. Nerline voye, tout, tout mwa kòmanse è di. Se sa yo te aprann mwen lekòl la. Tout mwa kòmanse è di. Ou konn sa sa vle di? All the bon fou start and one is due. Voye 300 dola ban mwen, m pa rele w lan kout. Ban m mèd pou w parese. Ou p ap kontinye, ou sipoze pran telefòn ou di m p ap kontinye. Lè sa m konnen m cancel kontra m. Depi w pa di m ou p ap kontinye, mwen m ap kontinye fò m jwenn 300 dola m nan. M ap fout ou 40 jou jèn nan pou dola m ap wè si m p ap jwenn li. N ap vin plenyen pou kòb fèt, pou sesi, pou sela. Mwen konprann manti izi. Ale pou m chita la pou m pran sanm pou m pral fè yon manti la k ap antre nan zo w. Manti se vitamin li ye wi. Poukisa lè w ap bay limenna yo manti pou koupe yo, yo ret tande w? Ah! M te di m p ap reve, m p ap ouvè je m, m pase kilòt nan w bò, antre l, antre l. Mwa! Manti izi. E tout moun ki ka bay manti. Huh. M fè makak pou nou chita la tout jounen nap share bagay yo la. Wouyy! Bèl wòb Dèlin! Wou bèl fèt! Dèlin fon fèt! Se pa fèt ki ret ap fèt! Hein! Se pa fèt ki ret ap fèt! E konsil wi pou moun ap baw manti konsa. Ou genlè konprann e tout moun moun bay manti. Depi ou wè nou baw manti e paske nou kè wi. Nou kè nou! Pou kap fè fèt nap pot sachè nal manje gratis. Voye 300 dola m nan mwen Nerline, m bezwen achte yon boutèy Hennessy ti sa e ti boutèy la. M pa gen kòb mwen, m te pran ti sa pou m amòse m pou m lanse motè a. Voye 300 dola m nan mwen m achte yon gwo boutèy Hennessy ba tè la. Se mwen menm kleren an fèt pou bwè, se Jezi k met kleren sou latè. M pap rete san bwè kleren pou ou wè m tou pale w paske m gentan gen pwoblèm mwen deja la Chantal ap ap pede anmède m la wap vin anmède m la m paka pran 2 pwoblèm m paka pran 2 pwoblèm voye 300 dola m nan mwen sou bagay la langyèt manman w m banm fè vi m se pwoblèm sèlman m ap ankese manman m nan mouda m papa e fanmi m nan mouda m Tracy nan mouda m manman Tracy nan mouda m. Tout se pwoblèm. Bil machin nan mouda m, asirans nan mouda m. Kebo nan mouda m, telefòn nan mouda m. Mwen menm mwen di nou sa, wè m rele Jezi yè swa la pou tcheke pou mwen, y ap pede pran plas mwen. Chak lè pou m mouri. Dènyè moman Mikaben mouri a la, e mwen ki ta pral mouri wi. Li kouri pran plas mwen. M pa konnen, li kouri pran plas, li mouri anvan m. Mwen menm di nou plis pa anvi ret sou latè avè nou. Nan gèt manman nou. Pase nou fèb twòp. Ou pran bouzen an la wi, vakabon ap mache konyen l wi. Ou mete yon kadna nan koko l, ou leve l, ou fè l santi l moun, ou onore l, ou bere l. Kiyès ki kokorat ou menm? Ou kay madanm ou la w ap fè yon ti chita lòt salopri a la, li ba w polis. Lè w t ap konyen l lan pa t gen polis. Men kou w pral ou p ap konyen ankò a, polis met pye. Kounye a menm se mwen ki pa gen chans. Kòmsi se menm m bezwen konn sa manman m te fè dèyè m. Paske oh m te konn jwe granmoun e vre. M gen rezon pa m gen rezon pa gen chans sa m konprann. M te konn ap di gèt manman lè m t Ayiti. Tout sa m fè mezanmi wo Jezi wo. M sakrifye m pou bouzen, bouzen. M sakrifye m pou bouzen, bouzen kanpe yo, yo pa rekonèt sa. Ban m met ti mizik sa. Tout sa m fè leve kont mwen. M pa konprann. Non mwen, mwen menm m pa gen chans non. Ou sakrifye w pou bouzen, pou bouzen ta rekonesan anvan w. Premye bouzen di w, oh non m pa t ap janm fè w sa. Ou mèt ranje kò w. E li k pral fè w plis. Sa bon 911. Sa bon 911. Sa rele pou li bon. Lòt la tèlman alèz nan relasyon wi. Not only li gen mennaj nan relasyon wi, li fout ou nan prizon. Bon gade de kaka. Mwen gen chans m pa gen menm wi. Kote ti mizik la? Sakrifye m pou bouzen. Ok, Chichi papa ede m ple. Sakrifye m pou chawony. Chawony yo pa rekonèt sa. Mwen menm, m ap tiye tèt mwen. M ap ret la pou m ret anba je nou. Gèt manman nou. E chans m pa gen wi. M sakrifye m pou bouzen. M sakrifye m pou chawony. M pap chanje, m ap rete moun mwen. A wi. Fè byen a bouzen, menm lè yo engra. Ou pran moun lan paske vakabon ap konyen li. Ou ba l tit madan marye. Kounya se ou k kokorat nan lavi. Oh papa. Ou twò sansib. Ou menm jan a Pè Jojo. M pa konyen pou yo, m pran dayèt pou yo. M pa gen bann pou yo. Bouzen bò isit yo pa rekonèt sa pou bouzen. M pap chanje, m ap toujou teke bouzen. Papa, hein, papa. Yo rele m kokorat, yo di m son grapyay, yo di m gen sachè nwa. Papa, ay, ooh. Papa, woy. Ay. Papa. W ap pale wi. E konsa, w ba l wofon pitit. M sakrifye m pou bouzen. M sakrifye m pou chawony. Apa e konsa wi. M ap chanje. M ap rete. Ret fè byen, ret fè byen pitit. Son pè Jojo nimewo 2 wi. Gèt manman nou. Hein? Bann chawony, m ale, m al. Nèlin mwen di w voye kòb mwen ban mwen, m pa gen klema pou latè sou kote w. Parese. Enbesil.